konsèy, m ka di nou, m pral fè yon ti prank sou ti piman. Ou tande m tande ti piman li tou ri, yo pa ka prank li, ebyen m pral prank li jodi a mwen menm. M sot pati avè l la, m di l fè yon ti kanpe mwen, m ap pase nan biwo mon cash pou m pran yon 5000 goud pou m al fè kont. Ebyen l kanpe mwen, m antre m pran 5000 goud la. Se devan l li wè mesye a ban mwen 5000 goud la. M mete l nan valiz la, m vini timoun. Kounya, m gon pipi k ap kite m pran pòz m pipi k ap kite m pou l pa sispèk. M di mwen pipi ap kite m timoun, m kouri, m di m p ap gentan antre nan chanm nan, ban m kouri pase nan salon an m al pipi. Kounya, m di l kenbe valiz la mwen, m ba l kenbe valiz la mwen, m deyò. Kounya, m gentan rantre, m ranje kamera m, enstale kamera m, m fè entwo a pou nou timoun. M poste kamera m la, san l pa konnen. Kounya, m ap prepare pou m di ti piman, m pral pran valiz la nan men l. M di ti piman, m pa wè 3000 goud nan 5000 goud la. Se 5000 goud li te ye, devan m pase pran 5000 goud sou mon cash. Kijan m fè e 3000 goud m jwenn m pa jwenn lòt. E 2000 goud m jwenn m pa jwenn lòt 3000 goud la. Kisa m fè yo di? Mwen tande reyaksyon l timoun. M tande, moun pa ka pran moun pa ka fè sesi, yo ba l kriye, l ap sesi, l ap sela, l ap sa dat chichi ap veye, dat medam yo ap veye, yo pa ka pran. M di m ap planifye pou li, m di m ap pran. Kounye la menm timoun, m retounen al pran valiz la nan men l, lè m vini m pral deboure valiz pou mwen. Lè m deboure valiz, m al pran valiz la nan men l, kamera, kamera gen anvi bare m timoun. Kamera, m anvi wè kamera. Men si yo wè kamera, si yo wè kamera l ap resi kenbe m timoun, l ap di e yo pa pran m, tout sa timoun yo fè pou yo pran m yo pa kapab, tout sa yo fè pou yo pran m yo pa kapab, m di mwen m ap planifye pou li e fò m pran l kanmenm. Byen planifye jodi a la. E prèv byen gran, ou wè m pran 5000 goud la devan m mete l nan ti valiz la pou m vin regle ofis mwen. Kounya m pa wè 3000 goud ladan e 2000 goud mwen kounya m pral rele l, non m pral pran valiz la nan men l, m pral pran pòz m pa wè kòb la pou m wè reyaksyon l. M pral wè sa l pral fè. Swa l touye m jodi a oswa nou tou lèlmi timoun paske l di depi yon moun fè vye prank sou li l ap sesi l ap sela. Li ka al rele m nan komite, si l rele m nan komite timoun m antrave. M antrave paske nenpòt ti bagay li di l pral pote DG plent, li pral rele m nan komite. M antrave timoun. M pral pran valiz la, m pa pale. Wouyy, m t ap mouri a pipi a Manno. La nou kapab wè timoun, m al rele Manno. M al pran valiz la nan men l. Apre sa, pou m vin deboure, pou m ka gade si tout kòb la nan valiz la timoun. Nèg sa tèlman move timoun. Nou pral tande rezilta li pral ban mwen timoun. Manno pa nan rans non timoun. Pral vin a valiz la la timoun. Ret branche, ret gade kijan piman pral reyaji. Si m konnen nèg sa pa nan rans, nèg sa pa nan rans non. Nonm ki move bagay sa yo pa nan rans non timoun. Pa nan rans non. Ann ret swiv. M vin a valiz la la, ann ret swiv. Men valiz la. Pral deboure valiz la. M te gen yon lòt ti bous anndan. M te gen yon lòt ti bous anndan, yon lòt ti bous m te gen anndan. M te gen kòb la wi, men kòb la, men kòb la. Wè, 2000 goud vre timoun, 2000 goud. Kot lòt 3000 goud la, 3000 goud la disparèt. Ti piman pa bezwen plede nan men w li ye. M ap di ti piman e nan men w li ye. M ap fò w ban m kòb mwen, fò w ban m kòb mwen. M bezwen 600 dola. M ap pi move, m ap mete l pi move pase l cheri. Epi tou m pral wè reyaksyon l, m pral wè si. M konnen l ap tou fini avè m timoun, m resi ap rele pa mwen. Timoun, pral gen dega, pral rele ti piman la, antrave timoun. Hey, m pa konn ki reyaksyon ti piman pral fè la. Ti m ap tou fini avè m wi ti piman. Hey, l ap tou fini avè m. Nonm sa pa plen, nonm sa pa nan rans non. Hey. Pral rele timoun. M fon ti danse pou. Manno! La nou konnen Rosie pa rayi danse, Rosie ap fè ti danse pou nou. Pandan Rosie pral rele ti piman, Rosie tonbe danse pou fanatik li. Rosie ap danse pou nou timoun nou konnen. La Rosie byen move ap tann ti piman. Talè pito a pral rantre. Ay la te. Gon bagay wi ti piman. Gon bagay fasil. Kisa? M konnen m pral di w sa, m konnen w pral pran l mal, ou pral fache. E w pap ka fache, e w ap wè m gen rezon. Ti piman, e pa devan w la m sot pase nan mon cash la la, m sot pran 5000 goud sou kont mwen? E pa devan w? Wi. Men m rive la, men 2000 goud mwen, men nan bous la. Ban m lòt 300 dola, lòt 600 dola. Li gentan tonbe menm. Ki bò l tonbe la ti piman? M jis di w m ap vini fon ti kenbe mwen, m ap kouri al pipi. M ba w kenbe valiz la tann bay lòt. Ki sa m konnen? E nan men w sèlman m kite valiz la, m di w m ap vini m pral pipi wi. Men m gentan pa wè lòt 600 dola yo. Kote li 2000 goud. 600 dola m konnen m pral peye yon bagay, apre sa lòt 400 dola m regle ofis men ni. Sa e bagay glòs ki ladan l pa gen anyen ladan men ni pa gen kòb ladan men ni. Ou pa bezwen debouye ti piman m debouye deja. Ou konn valiz mwen ke mwen, ou konn bagay mwen. Oh. Ti piman, ou wè, e ba, e sa fè m rele w anndan chanm mwen, m rele w a de. Si se ou menm ki retire l, di m si e ou menm ki retire l. Di a Rosie, m pa gen pwoblèm, e mwen menm ki prete l, m pa gen pwoblèm, sa fini. Sa ap ret antre nou. Non, non, ou tande wè la, w ap pale yon lòt jan la kounya. Kijan m ap pale yon lòt jan? Ti piman, e pa ou menm bay kenbe valiz la w ap vin di sa, e pa ou menm bay kenbe valiz la, kilè l gentan pati la? Kilè l gentan disparèt la? Si e ou k prete l, di m e ou k prete l oswa w fini w ap ban mwen l? Sa fè w ka fè sa, Rosemary? Kisa k fè m ka fè sa? E pa ansanm avè w m te, ok ti piman. Prèv byen gran. Ann pran konsyans, se pa ansanm avè w m te ye nan wout la. Ok, m dakò se mwen te bay kenbe valiz la, men kòman fè kòb la pa, ok, m dakò kòb la pa ladan l. Ok, e pa 600, e pa 600 dola k pèdi la, kot lòt 600 dola fè la? Men Rosemary, mwen pa t debouye valiz. Talè, èske jan w te ban m valiz la se pa konsa m ba ou l? Mwen m sa m konnen, mwen m sa m konnen, m jis vini m di w pipi ap touye m ban m kouri al pise kounya m vini m gentan pèdi 600 dola. E m bezwen 600 dola m al regle ofis mwen. Si e nan men w li ye ti piman w mèt fè m konnen a deyò m rele w anndan chanm nan moun pa bezwen konnen deyò a tande anyen pou di m konsa si e nan men w li ye pou m ka kite sa pou ban m. Tande, an Osandre, m pa konprann ou. Sa vle di espre w fè? M pa fè espre ti piman. Espre w fè Osandre? Kòman w fè espre w fè Osandre? Ah, monchè, espre w fè Osandre? M pa konn depi ki dat ou pa moute dèyè moto m. M pa vre kounya la se sa w te pare pou mwen, sa vle di sa w te E pa anyen m te pare pou ou ti piman. Ki jan m te dat m pa moute dèyè moto m? Lè m rele w pou m pati avè w, m janm jwenn ou sou telefòn? M janm jwenn ou sou telefòn, w ap vin di m sa. Ti piman pa kache di m e nan men w kòb la ye, w pa bezwen plede. Ebyen, Osandre te boure m. Ki bò m pral debouye w la? Ki bò m pral debouye w la? Nan kisa m pral debouye w la? Mwen k pral debouye pou debouye tèt ou mwen konn la. M pa bezwen konn sa w ap di m nan mwen. M pa bezwen konn sa w ap di m. Ban m kòb mwen, ban m 600 dola m. Sa e kòb m nan travay depi m maten. Men, wè, e menm 1000 goud ou pa wè la. Wè, e se de papye 500 goud ou wè la. M pa wè anyen nan sa w ap di a, sèlman m di w ban m kòb mwen paske avè w m sot pati e prèv byen gran vre m sot nan biwo a m sot pran kòb la. Ban m prèv byen gran. Wè, m dakò, wè, m p ap ba w manti. Wè lè w bezwen, wè lè w bezwen yon taksi ankò, rele zanmi w, rele moun ou pa wè. Kisa m fè pou ou sèlman m ap tann DG a vini, m ap tann DG a vini pou m di DG a sa pou ou. DG a pa ban m rezon. DG a pa ban m rezon. Sa e pèmèt ou ye. Kòman pou gen rezon pa ba ou? Èske m te foure men nan valiz ou? Pa fè m bagay konsa, m pa foure men nan valiz ou, m pran kaka konsa. Ti piman, ti piman vin pale w ti piman, ok vin ban m prèv byen gwo ti piman, ou pa bezwen fache ti piman. Prèv byen gwo ti piman, ou pa retire nan kòb la vre ti piman, ou pa bezwen fache, ou pa byen ap vire ap pran pòz kriye w. Poukisa w vin pran pòz kriye a? Ou pa wè kòb la pèdi vre? Men ni, debouye la, kote wè kòb la. Men kòb la pa nan menm, èske kòb la, m pa debouye valiz ou. Ti piman pa bezwen di m anyen kòb la e nan men w li ye, m pa fè sèman men kòb la e nan men w li ye. Ou di w p ap ban mwen. Di w p ap ban mwen. W ap di w pral pot DG a plent pou mwen. La bebe m yo, yo te pran kouran. Yo te pran kouran, se sa k fè nou wè. Pa di m anyen ti piman, ou pa bezwen di m anyen. Ou pa bezwen di m anyen, ou pa bezwen, ah, ti piman ou pa bezwen vin debouye, m pa di w deja. Ou pa bezwen di m anyen ti piman, kòb la e nan men w li ye. Ou pa bezwen vin pran pòz fache, vire do w ale pran pòz kriye kòb la e nan men w li ye. W ap di w pral pote DG a plent mwen, kisa m fè pou ou? Kisa w pral di m la? Erè a se mwen ki te fè l paske m pa t sipoze pran w pou m te ale ansanm avèk ou. Paske depi w wè moun nan gen kèk tan moun nan te rete, li pa t janm rele w sou telefòn pou w te pati ansanm avèk li, kounye a aprè se yon zen ou te bezwen fè. M pa t bezwen okenn, m pa t bezwen fè okenn zen ti piman, m pa t bezwen fè okenn zen. M ap remèt ou kòb ou. Ok, m pa gen pwoblèm, m ap remèt ou kòb ou. M bezwen kòb mwen, m bezwen kòb mwen. E kounya m bezwen kòb mwen m al regle ofis mwen. M p ap ba w manti. Kounya m te wè ki pral rele Bagay poto dèyè moto m. DG a nan komite a sa m fè. Kòm pa di sa. Wè m ap rele timoun yo, m ap di timoun yo konsa men sa w fè m, men sa w fè m, ou di m konsa mwen vòlè kòb la. Ou tande? Wè m pa fè l rele timoun yo. Wè mwen menm, se aprè lapolis baz, m ta fout yon sèl, m te ka fout yon sèl kou la m nan Anndan lakay mwen, anndan lakay mwen, ou akize m, ou akize m w ap vin di m sa. Ou akize m. Anndan lakay mwen l ap vin bat mwen. Ou akize m w ap vin di m bagay konsa. Ou akize m w ap fè m bagay konsa. Ou pa mèt di konsa m. Ok, ki ou fè di w ap remèt. Ok, ou di w ap remèt mwen ni. Non, bon, ou pa pran w ap remèt li. Paske w di m konsa, m pa remèt ou kòb, ok, m fini. Sa pa, sa pa. Ok, m pa gen dwa janm moute dèyè moto. Ok, ou pa di w ap remèt mwen li. Non, ou pa gen dwa moute dèyè moto. Ou pa di w ap remèt mwen kòb la. Sa m fè lè m pa moute moto dèyè w la? E ou sèlman ki gen moto? E ou sèlman ki gen moto nan lari a? Non, n ap sèvi, nou nan menm staff, n ap sèvi ansanm, ou se zanmi m, ou se zanmi DG a. An sa e bay zanmi w fè la? E pa zanmi l ye? Si e pa t bay zanmi, e pa nan lari a m t ap fè l, m t ap pran l anndan chanm mwen la. Tenten mesye. Ou pa fout sa gen, ou te fout bezwen, nou te pale, nou te bezwen kòb, ou te vin pwopoze, ou te bezwen taksi, ou te bezwen kòb, ou te bezwen kòb, ou te Ok, ti piman. Sa w pa di m? Ann fon sèman, m pa pase pran kòb la nan men w vre? Sèman te di konsa, m dakò pase pran. Sèman te di konsa m pran kòb la, Bondye te bezwen kòb mwen? Sèman te di konsa m pran kòb la. Pa bezwen fè sèman ti m prèv byen gran kòb la e nan men w li ye ou m bay kenbe valiz la, m pa t bay lòt moun kenbe l e ou pran. M poko al lakay mwen se la m te, e la m te debouye, debouye m. Poukisa m pral debouye la, m pral debouye, ou debouye deja m pral debouye ankò. Ebyen m konnen w ap vin di konsa m pran kòb. Ou gentan sere. M ap vin di konsa m sere la. E kò di w ap, ok, ou pa di w ap remèt mwen li? Ou konn sa k fè sa? Ou wè depi yon moun alèz ansanm avèk yon moun twòp e konsa pou yo toujou bagay. M pa okenn alèz avè w ti, m pa okenn alèz avè w, bon kòb la pèdi vre, l pèdi vre. Paske m te alèz ansanm avè w twòp sa fè w te ka bay Rosalie. E pa fòt ou. E paske m te nan grandans avè w, m ap tann DG a, ou wè m pa prale non, m ap tann DG a ap vin la anvan m pote plent pou ou. M ap tann DG a, m pral rele timoun yo, m pral di timoun yo pou yo pa fè m konfyans ditou. Lè yo ba w kenbe, lè yo ba yo kenbe bagay, yo pa menm kounya, yo pa fè w konfyans menm. Yo pa fè w konfyans menm kounya bon. Bon gentan vòlò, yo pral ba w vòlò yo ankò, bon gentan vòlò. Men m te konn vòlò bagay, ki te konn vòlò bagay la? Bon pran kòb mwen. M ap gentan di timoun yo sa, m ap gentan rele ni chichi ni tout. M ap gentan di yo sa, ap vin pale. Ok ti, ann kite sa, w pa di w ap remèt mwen kòb la? M dakò m ap remèt ou paske w di konsa mwen pran l. Paske w di mwen pran l, m pa gen pwoblèm m remèt ou li. Ok, si w di w ap remèt mwen kòb la, sa w bezwen al di timoun sa, sa w bezwen al di DG a sa? Enben piyay, bagay yo gen piyay li. Non, pa nan bagay antre nou. Enben m te pran l. M te pran l, w ap vin di kwa m pral di kwa m pral rete bagay antre nou. Ou pran l vre, si w pa t pran l ou pa t ap di w ap remèt mwen l, ou t ap fache. Ou t ap fache ou pa t ap di w ap remèt mwen l. E sa k fè yo di w pito ret pote etranje moun ou pa rekonèt. Kisa m fè pou ou? Kisa m fè pou ou? Ou pa pran kòb la vre? Bon, moun konn ban m kòb anplis m remèt yo kòb yo. Yo ban m kòb anplis m remèt yo li kounya m ta vin pou frè m mwen m redi di m fè yon bagay wi. Mwen moto m nan e pou mwen li ye ou gen pa konn sa deja. Moto m nan se pou mwen li ye m fè sa m vle avè l wi. Ki mele moto Tout kòb mwen fè e pou mwen yo ye m fè sa m vle avè l wi. Moto e pou ou sa ye non ou menm. Moto e pou ou sa ye non ou menm men m pèdi kòb la m pa vle ou pa vle m pale. M pèdi kòb la ou pa vle m pale. Bon m pèdi l vre. M pèdi l vre w ap vin pale. Ki bò kòb sa te ye la ou pa pèdi kòb ou non. Mwen pa ka di konsa e mwen k pran l. Ou pa ka di e mwen k pran l. E ou k pran l paske e ou m te bay kenbe valiz la. E ou m te bay kenbe valiz la m antre m al pipi ki an m fè gentan soti m pa wè l. 5 biyè 1000 goud wi li te ye, 5 biyè 1000 goud yo ban mwen devan w, ou wè mesye a ban mwen, kounye a m gentan pèdi 3000 goud ladan, 2000 goud ki ladan, pèdi ladan epi tou 200 dola, 400 dola. Sa w ta di? E kan ou t ap pèdi, m tande w t ap ban m kalòt, w t ap sesi, w t ap sela, e m t ap fè w pèdi nan prizon. M t ap fè w pèdi nan prizon. M pa gen pwoblèm prizon non mwen mezanmi. M pa gen pwoblèm prizon non. Ou wè, mwen di w sa de wè. M rele w atè antanke zanmi m anndan chanm mwen kounye a ki te pral di DG w la ou te di m sa. Wè si se pa t la ou te di m sa, te yon lòt kote, te yon lòt bagay, se w m t ap kraze w. M di w sa mwen menm. M pa t ap janm ka di w lòt kote paske la m vini m ap chèche Se la paske, paske pou kounye a pou w al di konsa wi se la m te vini, m te vini Amerika, wi se anndan kay ou te vini. Wè se te lòt kote, bagay se w, wè se te lòt kote m t ap kraze w, m di w sa mwen menm. Apa ti ti m met men nan kòlèt mwen non. Vin pa la ti. W ap peye m ni? Wi. Ou tande w ap peye m ni? Sa fè m ap peye ti. W ap peye m ni? M ap peye w pou kisa? Ou tande bagay serye, ou wè sa w fè a? Mwen menm mwen di w ap peye m ni, pou sa w fè m nan. Poukisa m ap peye w? Wè akize w akize m ou di konsa m pran kòb wa ou tande m ap peye m sa mwen menm. M di w sa baz. Ou wè m di w sa. Ay fout pèmèt sa monchè. Ou pa ranse ansanm avèk moun. Mwen menm valè redi m redi di. M redi di pou m gen pou m manyen kòb pou m ta vin pran ti 3000 goud. Sa ti 3000 goud pa fè m mwen. La fè m. Bon m pa wè l, li pèdi m la fè. Bon rad mwen mete m ap travay ti 3000 goud pa ka mete l sou mwen. Tande, ti rad m ap mete m ap travay 3000 goud pa ka fè, 3000 goud pa ka fè anyen pou mwen. M pral mete kounya m pa pèdi l. Gade w, pa ka ban m manje 2 jou, m pa bezwen li pou ta peye lekòl pitit mwen. Padon, pèmèt mesye, a vin di m konsa wi, m voye 3000 goud li. Mwen, bon mwen ki pèdi, m pa pi move pase w epitou w ap vin pran pòz pi move. Eh, bon, lè fini, fò konsa tou, pa gon bagay ou fè sou tè a ou pa peye l non. Sa m fè pou ou? Pa gon bagay ou fè sou tè a ou pa peye l non. Ou di m pran kòb ou. Anben, w a fè m peye, ou di m vòlè kòb ou. W a tire revan, w a fè m peye w. Ou di m vòlè kòb ou, m ap remèt ou kòb la. M ap remèt, ou wè si l bon, ou wè si kòb sa, ou wè si m pran kòb la vre. Se mwen kap peyel men wè si ke ou wè kòb sa m prann m te manjel tonnè kripòt mwen pou m fini nèt men ou menm depi ou wè kòb sa m pat prann m remèt ou li ou prann ou manjel epi ou fini sou tè a m diw sa. Map manjel wap remanjel kòb la nan pòch ou kòb la nan menw. Pa gen pwoblèm. Ou wè la m pap Lè fini ti piman banm dou pawòl. Banm dou ti pawòl. Pa di mwen non ou Non ti piman banm dou pawòl. Ok wap tandem. M pa bezwen tande anyen ok banm on minit on minit. Map remèt ou kòb ou. Ok wap tandem tande sa map diw. Men ou tande map tann DG a vin la pou m pale avè DG a. Sa m fè pou DG a menn sa m fè pou ou. A DG a. Banm di ti pawòl ti piman. Ok, banm di pawòl. Ti piman. Ou di w ap remèt mwen kòb la? Ou pa di w ap remèt mwen? M ap remèt ou li. Ok. Si w ap remèt mwen li, ann kite sa antre mwen m pa bezwen kite sa antre nou ansanm avè m. M pa bezwen m pa t vòlè kòb m pa ka vin. Kòm m pa antre nou an. Ti piman w ap fache ti piman. Kòman m ap fache la? Ou pran kou li ye. Kisa? Ou pran kou, ou pran kou. Men kamera, ou wè kamera? Men nan lè a. Li te di m pa pran chichi dèyè l, li pa ka pran. Nayli dèyè l, li pa ka pran. Jodi a m pran byen pran towo a. Pa fache. Non, ou tande? Men ti piman, timoun, ti piman fache. Li gentan fè m swe la. Nou te vle pou Ti Piman renmen avè m, ebyen jodi a m ap tou renmen avè l, tande, m ap tou renmen avè l. M pran to a, m pran l. Ou a byen vire, hein? Hein, ou wè timoun yo tande yo di w ap ban m kalòt, w ap sesi, hein? Yo mèt vire pou di w de. Atan nou te vle mwen ma nèg sa, nou te di w se pa t poutèt anndan chanm mwen li te t ap ban m kalòt, nou tande? On ti kòb m pèdi m ap pran kli, li di m kwa l ap ban m kalòt. Ou tande? Kounya la, e si m te gentan frape w la, kounya bon sa kote kounya ou t ap byen prank toujou. Fò w t ap toujou rete pou di e prank ou. Timoun m pran towo a. Byen pran towo a. Ay! Oh, yo pa ka pran. Oh, nenpòt moun ki ta fè sa l ap fache, l ap. Wè, m gentan di l pral pote deje plent. Li pral sesi, li pral di timoun yo sa. Li pral sesi. Ebyen, jodi a m byen pran w. E, vin pale ak fanatik yo, vin. Vin pale jodi a m pran, pa gen deba sou sa. Towo a gentan fache wi timoun, nèg sa renmen fache wi. Gade, prèske kriye, gade. Oh, pa fache baz bebe. Ou konn timoun yo renmen m tou. Wè, menm ke bagay la fè blag, men ou gen de bagay ou pa fè avèk moun tou wi. Ah monchè piman. Ah non monchè. Sa fè m ale konsa. Chichi te bezwen pran w. Li pa ka pran w. Nayli dèyè pran w, yo pa ka pran w mwen pou m pa ta pran w. Kisa w ye konsa pou m pa ta pran w la? Kisa li ye timoun? Medam yo fè tout sa pou yo fè pou yo pran l, yo pa kapab mwen m pran l jodi a. Rosie pran ti piman. Rosie pran tè Manno. Rosie pran tè Manno. E pou m te fin pou yon bon bannann la m lage w atè a la, kounye lè sa w t ap toujou di. E byen pran towo a. Yes. Pale a fanatik yo non. M pa ka di anyen. On sèl pawòl ou tande. Ou wè sa w fè m nan m ap remèt ou l, ou mèt poze w. M pa ka di anyen. M santi m gen pwoblèm. Pran towo a wi timoun. Sa rele byen pran l fache talè. Byen pran timoun. Pwèt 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 pwèt.